Salut tout moun k ap gade videyo sa nan moman, mwen swete w byenveni sou chanèl mwen an. Anvan m kòmanse, pa bliye pataje videyo a, like li, kite yon kòmantè apre w fin gade l. Epi tou, si w poko abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la pou plis videyo. N a eskize m si nou tande vwa m yon jan, mwen vrèman gripe. Nou konnen nan moman l fè fredi anpil anpil. Nan moman tout moun gripe. E videyo m jodi an se kòman ou ka e sòti ti kat kote ou konnen depi ou pran 2 dòz vaksen yo ba ou, ou gen aksè avèk yon passe de mobilidade. Passe de mobilidade la se yon ti kat yo ba ou ki di ou pran 2 dòz vaksen an. Yo mete yon paj, lè ou fin pran 2 dòz lan, apre 14 jou ou ka sa ka passe de mobilidade lan pou yo ka wè ke ou pran 2 dòz vaksen an, pa egzanp, si w ap sòti nan peyi an, si ou pral nan yon travay, yo ta mande w li, anpil lòt bagay. E se sa mwen vin montre nou kòman nou ka sòti l. Sitou pou moun ki prale Ayiti, gen m konnen gen anpil moun ki prale Ayiti, e n ap bezwen ti kat sa. Pou nou kòmanse, w ap annik monte sou Google e paj la rele mevacuno.gob.cl. W ap annik ekri l sou Google kòm jan nou wè mwen ekri l lan. Li moute, wè ou ka pran dezyèm nan ki make Me Vacuno, oubyen ou ka pran e sa ki parèt chileatiende.gob.cl an, ki make passe de mobilidade. M ap pran passe de mobilidade la paske Chile Atiende se toujou yon, li toujou, se pou Chili li toujou ye, li toujou bay nenpòt paj ki gen jan de enfòmasyon sa yo, li toujou gen yo tou. Si toutfwa ou pa ta wè l, ou wè Chile Atiende a, ou ka pran l. E apre sa, w ap klike sou Obtener pase mobilidade. Jan nou wè liy an ble an, mwen klike sou li. Epi tou, w ap klike Entiendo y la mi trámite. Oh, vwa m vrèman pa bon. Epi tou, l ap ouvè konsa. Ok? Epi tou, si ou gen yon paj deja, ou si w pa gen tou, m konnen nou gen dwa pa gen, n ap klike sou liy ble an. Ok, pou nou antre avèk Clave Única. Nou konnen Clave Única, anpil bagay se ansanm avè l li fèt. Epi tou, n ap mete RUT la. Ok. Apre sa, n ap mete kòd la. Ok, jan nou ka wè an, mwen mete kòd la. Epi tou, nou kontinye. N ap fè yon ti tann paske l ap vire, ok. Li moute konsa, dakò? E si toutfwa, e ou poko, paske moun sa l te gentan, m te gentan mete tout enfòmasyon l, epi m di ban m fè videyo an pou nou kapab wè si toutfwa nou gen bezwen. Men lè w moute, lè w met RUT, lè w mete Clave Única ou moute, y ap mande w email ou, y ap mande w swa email ou nimewo telefòn, bagay sa yo, pou yo kreye kont lan, epi lè, epi l ap parèt, lè w fin mete email tout bagay, epi l ap parèt konsa, jan w wè l parèt la, ok? Epi tou, y ap di w, m genlè klike yon bagay, ok. Epi y ap di w, men ou pran 2 dòz lan, li disponib, epi y ap wè l parèt an wouj lan, li make descargar. Epi tou ou menm, w ap annik descargar. ou telechaje l. Ok. Ok, wè, li parèt anlè a kòm yon ti V, sa vle di li telechaje. Epi, lè w fin telechaje l konsa, epi w ale nan yon sibè kafe avè l, epi tou ou fè sòti l pou ou, epi tou ou plastifye l, tout bagay, epi tou tout bagay ok. Nou konnen ti kat sa, lè nou pral Ayiti, y ap mande nou li. Lè n ap vwayaje pral Ayiti, y ap mande nou li. E pou yo wè nou pran 2 dòz lan. Lè nou prale nan yon lòt rejyon, pa egzanp, si nou Santiago, nou prale Iquique, sa pral depan de nan ki faz nou ye, nan ki faz nou ye, si nou nan karantèn oubyen si nou pa nan karantèn, yo gen dwa mande w ti kat lan pou vwayaje, yo di w èske w pran vaksen an, tout bagay sa yo. Ni pou yon travay tou, e yo ka mande w li, yo di w montre ti kat lan, epi tou ou montre l, sa vle di lè ou saka l, ou genyen l, li pi bon pou ou, ou genyen l nan bous ou, e kòmsi yon kat idantite. E kòmsi yon kat idantite, l ap toujou pi bon lè ou sòti l epi ou mete l nan bous ou, plastifye l, mete l nan bous ou. Se te tout videyo m pou ou jodi a, se te tout enfòmasyon m pou ou. M ap mande w kite yon kòmantè, abòne, pataje l ak yon zanmi w. Petèt ou menm ou gen dwa pa tèlman gen bezwen l, men gen yon moun ki gen dwa gen bezwen l. Dakò? Mèsi. À la prochaine.